Nou la ankò sou Ti Timbo Podcast, non m se Steve Isidore. And nou nan epòk fèt dè pè an. So tout gason, si w gen timoun, si w pa gen timoun, mesaj sa a se pou nou. Fè papa oubyen papa yon timoun se yon bagay ki anpil responsablite, and li plis ke jis voye yon ti kòb yon kote pou yon moun ka, yon fi ka okipe yon timoun pou kont li. Yon timoun bezwen sipò emosyonèl papa li, li bezwen sipò entèlektyèl papa li, li bezwen pou papa a ka wè timoun nan, how do I say an kreyòl pou m ta di, pou papa a ka acknowledge accomplishment timoun nan. Sa vle di lè timoun nan fè yon bagay, li bezwen papa a la pou l ka santi ke li se yon vrè moun, paske papa a la pou l bat bravo, pou papa a ka obsève l. So, nou pa vrèman bay timoun oubyen jenès nan kominote ayisyen an anpil konsèy pou nou di yo ki gwosè responsablite papa yon timoun ye. Men m ap di nou se yon responsablite ki vrèman gran ke yon moun pa ta ka jis esplike w. So, si w wè ou pa nan pozisyon pou okipe yon timoun full time, ou pa nan pozisyon pou rete avèk manman timoun nan, pou w ka la pou sipòte timoun nan, m ta ankouraje nou pran prekosyon pou nou pa fè yon bann timoun gaye. Paske premyeman, sa ap afekte w paske ou pa vrèman fè yon bon papa, ou ka nan child support. Dezyèmman, timoun nan li menm, li pa vrèman jwenn tout sipò ke l bezwen an, lè fini li ka pa rive tout sa l ta ka rive. So m ankouraje tout gason yo pou nou kòmanse wè bagay yon ti jan diferan, se pa jis fè jenn gason pase sou fanm, lè fini kite yo degaje a timoun yo, se pou nou kòmanse ranmase karaktè nou, pou nou konnen nou se 50 pousan responsab pou nenpòt timoun nou fè, lè fini pou moun ka fè plis efò pou yo rete avèk moun yo fè timoun avèk yo. M swete nou apresye mesaj sa, si w santi w mouye, I don't give a fuck. So, degaje w.